Bonjour tout moun. M ap fè videyo sa a pou chak moun ki nan yon pozisyon ki pa bon, m ap swete w kite pozisyon w ap swiv la ki pa bon an pou w kapab tounen vin jwenn Bondye. Mwen espere w tande sa m pral di w la la byen avèk atansyon. E se pa pou m defann oken enterè ki fè m fè videyo sa. Men si se konsa mwen ka ede yon moun etire kò w nan yon eta ki pa bon pou w kapab chanje etap lan, se sa k fè mwen fè l. Ok? M ap li pou nou Ezayi 55 vèsè 6 pou rive nan vèsè 7 la. Tounen vin jwenn Seyè a pandan nou ka jwenn li an. Lapriyè nan pye l pandan li tou pre nou an. Se pou mechan yo kite chemen, move chemen y ap swiv la. Se pou malveyan yo wete move lide k ap travay nan tèt yo. Se pou yo tounen vin jwenn Seyè a ki va gen pitye pou yo. Se pou yo tounen vin jwenn Bondye nou an, paske l ap padone tou sa nou fè. M pral li pou nou kounye a nan Ezayi 59. Ezayi 59, li di, Non! Se pa paske Seyè a Senyè a manke fòs ki fè li pa vin delivre nou. Se pa paske li soudèy ki fè li pa tande lè n ap lapriyè nan pye l. Men se mechanste nou yo ki mete yon baryè ant nou ak Bondye nou an. Se peche nou yo ki fè l vire figi l pou l pa tande nou. San ap koule sou tout dwèt nou. Nou fouye men nou nan tout kalite mechanste. Bon jou nou pa laverite. Depi nou louvri bouch nou, se kout lang n ap bay. Li di, lè n al nan tribinal, se pou defann move kòz. Lè n ap plede, nou bay manti. Se move ide ase, move ide ase ki nan tèt nou. Se mechanste ase n ap fè. Move plan yo fè yo tankou pwazon. Si ou pran ladan yo, yo, nanpwen rechap. Si ou rive kraze yon move plan y ap fè, y ap pare youn ki pi rèd pou ou. Menm jan ou pa ka fè rad ak fil zarenyen, konsa tou, y ap fè a p ap rapòte anyen ki bon. Se mechanste ase yo soti pou yo fè. Se nan konsa ase yo mete men yo. Y ap kouri konsa pou fè sa ki mal. Yo cho pou yo touye moun inonsan. Lide yo toujou sou sa ki mal. Kote yo pase se dega toupatou. Se malè yo kite dèyè yo. Yo pa konn jan pou yo viv byen ak moun. Tou sa y ap fè kwochi. Tout kò yo se plan moun k ap swiv yo toujou tèt chaje. Oke, se la mwen ret ansanm avèk nou. Kounye a, mwen pral fè yon ti pale ansanm avèk nou. Ban m di nou yon bagay. Vèsè sa yo mwen sot li pou nou an. Labib di ke, Ezayi menm li pale, li di, tounen vin jwenn Bondye. Tounen vin jwenn Bondye pandan ke nou ka jwenn li an. Lapriyè nan pye l pandan li tou pre nou an. Lapriyè nan pye l pandan l tou pre nou an. Poukisa k fè li di lapriyè nan pye l pandan li tou pre nou an? Se paske li konnen gen yon jou n ap bezwen Jezi pou lajan. Nou p ap jwenn li. Tande, n ap bezwen l pou lajan, nou p ap kapab jwenn li. M konseye w, ou menm, m ap konseye w ou menm, frè m, sè m, ki konnen w ap fè yon bagay ki mal, ou konnen ou nan tout vye zak, ou menm k ap touye moun maten, midi, swa, w ap touye inosan, w ap touye koupab, w ap fè tout sa w ap fè, ou konnen Bondye pa wè w, epi ou konn sa m swete di w, mwen swete ke ou kite move chemen w ap swiv la pou tounen vin jwenn Bondye pandan li la a, pandan retou Kris la poko fèt la. M ap konseye w, kenbe zam p ap itil ou anyen frè m. Touye moun maten midi swa p ap itil ou anyen. Espesyalman mesaj sa a, m ap fè l pase ak chak bandi, a chak chèf gang ki enpoze pitit Bondye yo viv nan peyi a. M ap konseye w frè m, silvouplè, rann tèt ou sèvis la e Bondye li menm l ap kontan. Fè efò, se si ke m konnen. Apot Pòl li menm li di l, lè ide byen an vini pou l fèt, men se mal la ki toujou antre, se mal la k toujou fèt. Lè w gen lide pou fè byen, se mal la k toujou parèt. M ap konseye w, tanpri, m konnen l pa fasil. Menm jan chante a di, pito m soufri pase m pèdi, pito volonte w fèt nan lavi m. Byenke li pa fasil pou lachè de Dye, men o non de Jezi w ap gen viktwa. M ap konseye w, tanpri frè m, depoze zam ou an ki p ap itil ou anyen, k ap mennen w nan lanfè etènèl. Depoze l, vin jwenn Bondye. Bondye ap tann ou de bra louvri. L ap tann ou. E wè l ale pi lwen. pou l di w ke se pa paske Bondye soud, se pa paske l pa kapab ki fè l pa tande lè n ap rele nan pye l. Men se peche nou yo ki mete yon baryè antre nou menm avè l, ki fè li vire figi l. Se pa tande l pa tande nou, l tande tout sa n ap di. Men nou fè twòp peche. Li di nou bonjou nou pa laverite. Anvan nou ouvè bouch nou se kout lang n ap bay. Pawòl ki sot nan bouch nou pi rèd pase pwazon. Pwazon mezanmi, nou pa konn pwazon? Pwazon touye moun. Pwazon anfle moun. Pwazon, oh my God. Tounen vin jwenn Bondye. Depoze tout sa k pa fè Bondye plèzi. Si w te nan kidnapè, kite kidnapè. Li pa fasil. Se vre m ka eseye konprann ou pap travay se ladann w ap fè lajan. Men s on mechanste l ye. Lè w kenbe moun nan w ap di ba w konbyen milyon, konbyen sesi, konbyen sela. Li pa genyen l pou tèt pa l mezanmi. Si l te genyen l li t ap gentan kite peyi a. Li te byen lwen nan peyi etranje. Tanpri kite move zak sa yo, li pa fasil. Men priye Bondye. Tanpri, gen konsyans. Depi w wè, depi w gen sa ki rele konsyans, w ap rekonèt tout sa w fè ki pa bon e Bondye li menm li fidèl, li jis pou l padone w. Pa di ke, oh, tout, mezanmi, valè bagay m fè ki pa bon, m touye moun sesi, m touye sela, oh, Bondye p ap resevwa m. Non, li di peche nou te mèt wouj tankou kamwazi. Depi w rekonèt peche w yo e ou kanpe pou bay tout sa w te konn fè ki mal do pou vin jwenn li ak tout kè w, ak tout nanm ou, ak tout lespri w, li fidèl e jis, l ap netwaye w, l ap padone w, l ap netwaye w. L ap netwaye w e m p ap kache de di w, Bondye tèlman kapab vin netwaye w. E m pa kache pou m di w, li ka tèlman l ap netwaye w, ou gen dwa yon moun ki te anndan legliz depi syèk, l ap mennen bak li kwochi, li pa dwat. Ou menm yon fwa ke w rekonèt ou te nan mond lan anyen, tout sa w t ap fè e bagay ki te sal, kounye a w vin jwenn Bondye ak tout nanm ou ak tout kè w, ou pa gen okenn ide pou tounen dèyè paske w konnen se nan salte w te ye deja, ou prè pou bay Bondye lavi w nèt tout antyè. Ebyen ou menm ou kapab sove moun ki te la depi anvan an pa sove w, fon levanjil sensè paske w konnen deyò a pa gen anyen. Sa k anndan an ki pa t janm konn gou deyò a, li gen dwa gen ide nan tèt li pou l tounen deyò a pou l al pran gou, ou menm ou gentan konnen pa gen anyen ladan l. Epi kounye a w sove yon lòt ki t ap mennen bak li kwochi kopi kopa nan levanjil, li pa sove. Frè m, depoze sa w ap fè a ki mal la. Pa di konsa, peche w yo twò sesi, Bondye p ap resevwa w non. Depi w konsyan ke sa w ap fè a li pa bon, ou vle. E se si ke m ka di w, tout zanmi ki te nan move wout ansanm avè w, yon fwa ke w ta chwazi kite l, w ap wè tout bòde w, tout pap zanmi w yo menm yo pral kanpe pou y atake w. Men m kapab di w, si ou pè pou zanmi w yo devni èlmi w, ou p ap janm ka al jwenn Bondye. Fò w asèpte, zanmi w te konn fimen sigarèt ansanm avè l la, ou te konn bwè ansanm avè l la, yn fwa ke ou pran desizyon pou di ke ou pral jwenn bon, w ap tounen vin jwenn Bondye, ou p ap rete nan salte sa. L ap lèlmi w kounya, li menm kapab ranje plan pou l touye w. Men yn fwa ke kounye w asèpte Jezi ak tout kè w, ak tout nanm ou, ak tout lespri w, Satan pa gen pouvwa sou ou, mechanste pa gen pouvwa sou ou. E lè sa a, se konsa w ap gade, w ap wè, kèlkeswa sa yo fè, anyen p ap rive w. Sèlman bay Bondye tout kè w. Pa di sa w ap fè yo twò bagay Bondye p ap resevwa w. Non. Depi w deside chanje, Bondye ap tann ou de bra louvri. Oke? E l ale pi lwen pou l di, kote m fè, m ap fè nou konnen ke Bondye renmen nou anpil, mezanmi. Gen anpil moun k ap di, o, tann dat yo tande Jezi ap vini, Jezi ap vini, yo pa janm wè l. Ban m di nou yon bagay, se pa paske Bondye, Jezi li menm li pa ta vle vini deja non. Se paske l ap pran pasyans avèk nou toujou, paske l pa ta vle wè nou youn pèdi. Men, kòm fòk gen gany, fòk gen pèd, se sa k fè nou tout p ap janm ka sove. Ap toujou gen pèdan, ap toujou gen gany. Oke? Men, se pa paske l pa vle vini oubyen se paske l pap vini vre ki fè l pa vini deja. Se paske l ap pran pasyans toujou pou l wè si nou ta ka sove. Tankou yon manman ki gen yon timoun oubyen yon papa, timoun nan ap fè dezòd, li maledve, l sesi, men w toujou e sa w ap espere ke yon jou l ap chanje kanmenm. Oke? Apre jodi a, m swete ke si w te konn di sa pou w pa di sa ankò, paske w ap prale ak gwo gwo malediksyon sou tèt ou. Oke? M pral fò tande. L ale pi lwen pou l di ke nan Ezekyèl, Ezekyèl 18, vèsè 21, li di, si mechan an sispann fè peche li te konn fè yo, pou li mache dapre lòd mwen yo, si li fè sa ki dwat ak sa ki byen, li pap mouri, sèten l ap viv. Yo pap chonje tout peche li te konn fè yo. L ap viv paske li te fè sa ki paske li te fè sa ki dwat. Èske ou kwè mwen ta renmen wè mechan an mouri? Sa se Jezi k ap pale. Senyè sèl Mèt la ki mande sa. Non, mwen pa ta pito wè l. Non. Ou tande? Li di non. Mwen pa ta pito. Li di non. Mwen ta.